Chaje. Nan lari a nou ye la a? Wi. Sa vle di si m ta parèt anba la m ap wè nou? Oh, m tou nan lari a m ye. Men talè a, Izo di nou gen kawoutchou anba, nou gen wotovizè anba pou vann. Nèg ap vann nan entèvyou anlè a. Ou konn. Non, Krapo fin fè sa w ap fè a, fin pase nèg ou yo epi n ap pale talè. Non, monchè, m ap plase nèg, ou konnen fò tout bagay jere. Tèt chaje, l ap plase. Se w kòmandan k ap pale a, l ap plase. Non, m konn sa. M konn sa. Tout popilasyon an, m pa kapab avè nou. Wi, m konn sa. Pase tout popilasyon ayisyèn nan. Nou menm nan baz 5 segonn, nou pa kont pèp. Nou pa kont pèp. E kèlkeswa pèp la pa ka di ke l viktim, se la k viktim li pou nou menm, se kou nou konn maltrete moun, ni tou nou konn pran moun abi. E tou yon moun, gon pakèt bèl pawòl k ap pale, mwen m pa menm vle mansyone yo. E si yon moun ta di ke li viktim, se san e pa ènmi li ye, ènmi a zam. Lè m di ènmi a zam, m pa site non moun pou m pa fè. Tankou ènmi a zam li vin kanpe pou tiye nou, nou menm nou defann tèt nou. Kèlkeswa moun ki di l viktim, se pa bal sa l viktim pou moun sa di nou. E si pou n dedomaje moun sa, n ap dedomaje. Ay si pou nou ba l kòb, kòb de se bagay oubyen si moun ki viktim moun sa, si pou nou remèt li, bay lapolis. Krapo. Nou menm k ap fè jistis la. Si pou n touye l lage bò lanmè a, n ap touye l lage bò lanmè a. Krapo. Pa revolisyon ankò. Talè, talè, Krapo. Nèg yo pa ka tande, gad jan poze nou. Yon peyi an boulvès konsa. Fò tande m Krapo. Si se yon ti maladi ap vini, nèg yo pa jere sa non. Krapo, ban m di w, ban m di w Krapo, ban m di w. Ban m di w mesye, malgre yo gen tout dosye lage sou do nou, mwen m pa gen dwa fè sa. E nou ban m anpil respè, nou ban m anpil love. Devan. Ayiti, premye moun ki pou viktim. Wè lè sa, premye moun pou yo viktim e mwen menm. E franchman se 2 inosan mwen nèg yo ye. Nèg yo te la, yo wè pa t gen kouran nan zòn nan la non. Pa t gen kouran? Yo mete tout chodyè. Si w ap parèt, wè nèg yo manke pwofesyonèl. E sa k fè m ta di yo pakèt bann bandi. Tout chodyè ki gen kouran, sa vle di chodyè kouran nan zòn nan nèg yo tire bal nan tout. Ok, kidonk la kounye a yo an pàn la? Yo an pàn kounye a? Si w ap tire devan yon tib, se tib la pou vize. Mwen m tonbe devan w non. M tonbe devan cha talè a wi. Devan cha a? M tonbe devan cha m ap jèl avè l. Ban m mande w bagay krapo. Polisye yo, krapo ban m mande w. Sa yo, m fouye nèg yo an gras. Talè a m tonbe cha nan cha. M fouye yo an gras, m ap di yo desann cha mesye, ann jèl. Desann cha. Si yo voye nou la, desann cha. M anvi rann tèt mwen desann cha. Nèg yo pa vle non. Ebyen e pèp y ap touye monchè. Ban m mande w krapo, mesye yo, e lapolis gen cha blende, yo gen machin, yo gen kas, yo gen jile. Machin prive li ye. Machin prive li ye? Machin prive, sa pa blende monchè. M ap vin nan vilaj la talè, m pral gade, m pral gade kawoutchou yo. Sa blende. Menm kawoutchou a blende. Menm kawoutchou a blende. Menm mas kawoutchou a ye, kawoutchou a mas. Krapo, m ka. E lè sa, e grenad k ap voye anba l. Krapo, gon bagay Izo di m talè a la, m wè w di l tou nou gen kawoutchou, nou gen otovizè anba. M ka voye yon jounalis vin gade pou wè? Otovizè a, oh, men voye yon jounalis kounye a la. M pral voye yon jounalis pou m wè se, pou m wè se pa manti n ap fè. Pou m wè se pa manti n ap fè. M pral voye yon jounalis. Oh, ah, monchè. Ok, ou konn sa k gen la? Si te gen WhatsApp 36 si tele ba yo a te tankou radyo a te gen sou te televizyon l. M tap fè yon imaj pou ou. Voye ban mwen sou telefòn mwen. M ap li sou stati. Voye mwen sou telefòn mwen. Ebyen ok. M pral voye yon jounalis anba, misye rele Bernard, misye gen yon moto nan men l ok. Ou pa di voye jounalis, m ta renmen w fè sa. M pral voye l kounya la pou l ka pale avè nou mwen. Nèg yo pote vin fè masak la. Pa gen sa ankò. M pral voye jounalis ba nou epi mwen menm. E popilasyon an. Ban m bay popilasyon an mesaj. Ban m pale a pèp mwen an. Pèp ayisyen. L ap pale a pèp li a wi. Padon, padon. Men pale tonton. Pèp ayisyen mesaj sa se pou nou. Pa panse ke nèg 5 segonn tankou se nèg ki mechan. Nèg 5 segonn se yo k ap kraze peyi. Se bann boujwa ak kòl sa yo, se bann nèg politisyen ak kòl sa yo k ap kraze peyi a. Bagay la dejenere nan men yo, yo bagay. Ebyen. Tande, fò tande, fò tande, fò tande, fò tande. Nan peyi a, bal 5 segonn, pa gen pwoblèm a lapolis. E tou dayè, 5 segonn ki lapolis ladann? M pa wè lapolis. Sa w di m la? Krapo, 5 segonn gen polis ladann? Tande m. Nou gen polis nan mitan nou? Tande sa m ap di w la, tande sa m ap di w la. Ah ok, ou di gen polis. Se pwoteje e sèvi. Tande m, tande m. Non, Krapo, ou pa ka rele konsa. Non, ou pa ka rele, non, ou pa ka rele konsa, sitwayen. Ou pa ka rele konsa. Fò pale, non, pale kalm, mon frè. Ou pa ka rele konsa tou. Ann ale. Alo? Lè m di lapolis la, lapolis se pwoteje e sèvi. Mwen menm, wè wòl pa m nan nan kote m ye a la, m ap pwoteje popilasyon nan, m ap sèvi l. E menm se lapolis. Sa w di m la? Nèg sa yo, yo pa pwoteje, yo pa sèvi. E bandi. E nou k lapolis kounye a. Nèg sa yo bandi yo ye. Ok. Men kounye a la, si nèg yo ta deside bare nou ni anlè, ni sou dlo bò lanmè a, ni atè, kòman n ap fè menm? Kòman n ap fè sòti? Sou dlo ki bò? Dlo lanmè a, lamarin tou pre nou. Lamarin? Gen lamarin la? Gen lamarin la. Men kounya la Gabo, Bisantnè a la kounya l vid wi la. Hein? Bisantnè a blanch pou le moman. Bisantnè a? E blanch la pou le moman. Li pa blanch monchè, banm kanpe sou Bisantnè a, m pa moun menn. Non, talè, lè m di w sa pou rivren yo, pou moun k ap pase, kidonk machin, tou sa. Ah, moun k ap pase. Eben bon, m pa di lapolis non. Bandi polisye ap fè dezòd monchè. Sa w di la? Tèt chaje. Nan lari a nou ye la a? Wi. Sa vle di si m ta parèt anba la m ap wè nou? Oh, m tou nan lari a m ye. Men talè a Izo di nou gen kawoutchou anba, nou gen wotovizè anba pou vann. Gade dòt la yo te di anlè a. Yè, Non, Gabo, fin fè sa w ap fè a, fin plase nèg ou yo epi n ap pale talè. Non, monchè, m ap plase nèg, ou konnen fò tout bagay jere. Tèt chaje, l ap plase. Se kòmandan k ap pale a, l ap plase. Non, m konn sa. M konn sa. Tout popilasyon, m pa kapab avè nou. Wi, m konn sa. Pase tout popilasyon ayisyèn nan. Nou menm nan baz 5 segonn, nou pa kont pèp. Nou pa kont pèp. E kèlkeswa pèp la pa ka di ke l viktim, se la k viktim li pou nou menm, se kou nou konn maltrete moun, ni tou nou konn pran moun abi. E tou yon moun, gen yon pakèt bèl pawòl k ap pale, mwen m pa menm vle mansyone yo. E si yon moun ta di ke li viktim, se san e pa ènmi li ye, ènmi a zam. Lè m di ènmi a zam, m pa site non moun pou m pa fè Tankou ènmi a zam li vin kanpe pou tiye nou, nou menm nou defann tèt nou. Kèlkeswa moun ki di l viktim, se pa bal sa l viktim pou moun sa di nou. E si pou n domaje, dedomaje moun sa, m ap di l ap dedomaje. Ay di moun ba l kòb, kòb de se bagay, oke, si moun ki viktim moun sa, si pou n renmèt, Krapo. bay lapolis. Krapo. Nou menm k ap fè jistis la. Si pou n touye l lage bò lanmè a, n ap touye l lage bò lanmè a. Krapo. Pa gen revolisyon ankò. Talè, talè, krapo. Nèg yo pa ka pede, gad jan poze nou. Yon peyi an boulvès konsa. Fò w tande m wi, Krapo. Ti maladi ap vini, nèg yo pa jere sa non. Krapo, ban m di w, ban m di w, Krapo, ban m di w. Ban m di w mesye, malgre yo gen tout dosye lage sou do nou, mwen m pa gen dwa fè sa. E nou ban m anpil respè, nou ban m anpil love.